Pwofèt Bèje Modèn di nan jou a viv la, Ariel Henry ap demisyone. Sa se yon pwofesi. Ariel Henry, premye minis defakto peyi Dayiti a, l ap demisyone. Sa se yon pwofesi. N ap di a tout moun ki te pran lari, yo te bay gaz, yo te touye, Anben, zanj de Dye a pale avè m kounya la. Anben, kote l te fè 8 è, anben, 47, anben, jodi madi a, anj de Dye a di m Ariel Henry pa ka rete sou pouvwa ankò. Li prale. Mwen di tout moun ki t ap goumen kòmanse achte chanpay pou nou kapab fete paske Premye minis defakto Ariel Henry, l ap demisyone. Paske lè m se yon pwofèt, m kanpe, m di yon bagay fò l fèt. Ok, Ariel Henry ap demisyone, nou mande batay la, li fèt kòmanse. Li fèt kòmanse paske nou pa pral pran lòt moun nan tèt batay la. Nou pa pral mete lòt moun vin dirije peyi a pou batay la vin pi sere ankò. N ap pweze moun de kapab, moun de konfyans, paske Ariel Henry, li pa kapab nan peyi a ankò, l ap demisyone. Pwofèt Bèje Modèn di l, zanj lan di m Ariel Henry ap demisyone, premye minis defakto a, Ariel Henry, ap demisyone. Je suis un prophète de Dieu. Pwofèt Bèje Modèn, fiti kandida, anben pou peyi Dayiti, anben nou di w Ariel Henry li menm li prale. Nou bezwen ke bon jan sekirite etabli nan peyi a, bon jan sekirite etabli, lavi etabli. N ap di tout moun kòmanse achte chanpay pou n fete paske Ariel Henry li prale, li pap ka rete sou pouvwa ankò. E nou konnen depi pwofèt Bèje nan yon bagay, mwen kont bagay la, anben bagay la pa dwe rete, li pa dwe dire sou pouvwa. Ok? Wè menm jan lè m te kanpe m di nou Jovenel pa prale, Jovenel pa prale. Pa gen moun ki ka retire Jovenel sou pouvwa sa a. Anben si yo pa t fè asasinay, anben Jovenel t ap fè eleksyon. Anben, a tout yo touye Jovenel, pa gen moun ki ka pran pouvwa a. Anben, mwen di nou, Ariel Henry li prale, paske li son enkapab, Sentespri de Dye, Lisifè, tout espri, yo pa vle Ariel Henry. Nou mande batay la, nou te mèt kòmanse trè sere, paske Ariel Henry demisyone. Mwen pran sa kòm angajman m pou m di la nasyon, la Repiblik Dayiti, pwofèt Bèje Modèn di w, premye minis defakto Ariel Henry, li.